Frè m, sè m, k ap viv nan kat kwen peyi a, k ap viv nan dyaspora a. Ane 2025 lan te difisil anpil anpil. Mwen genyen yon panse espesyal pou fanmi, zanmi polisye, polisyè nou yo ki mouri nan batay y ap mennen fas ak gang ki pran kontwòl peyi a. Mwen espere Bondye ap bay fanmi polisye, polisyè viktim yo fòs pou yo kontinye viv e mwen espere, mwen swete Leta akonpaye fanmi polisye, polisyè ki viktim nan batay sa a. Mwen genyen yon panse espesyal pou frè m sè m yo ki pati kite kay yo akòz vyolans gang kriminèl yo. Tout moun konstate pèp ayisyen, 20 mwa aprè enstalasyon KPT a, gang yo pran plis tèritwa. Sa vle di, KPT a echwe. KPT a te gen misyon pou fè referandòm, referandòm pa fèt. KPT a te gen misyon pou fè eleksyon, eleksyon pa fèt. Sou KPT a, gang yo touye plis moun nan peyi a. Lè KPT a rive sou pouvwa a, nou te gen 450 mil moun ki kite kay yo akòz vyolans gang. Jodi a 20 mwa aprè KPT a monte sou pouvwa a, nou gen plis pase 1 milyon 500 mil moun ki kite kay yo. C'est un échec total, c'est une catastrophe humanitaire. Avan KPT a, peyi a te genyen yon kapasite de pwodiksyon de richès ki te evalye a anviwon 600 milya de goud. Ebyen, 20 mwa aprè KPT a pran pouvwa a, kapasite de pwodiksyon de richès peyi a, li mwens pase 570 milya de goud. An tèm de pèsepsyon, an tèm de moralite, imaj peyi a vin pi lèd. Tout moun konstate gen plis koripsyon sou KPT a. Koripsyon fè mikalaw, jan peyizan nan peyi m renmen di l. Prestij Leta a bese. Alors, il est clair que le CPT a échoué. E se pa sèlman CPT a ki echwe, gouvènman an echwe tou. Paske se gouvènman an ki gen responsabilite pou aplike oryantasyon, vizyon KPT a. KPT echwe, gouvènman an echwe. Nan 43 jou, se pral la fin du mandat du Conseil présidentiel de transition. Pozisyon nou klè. Fòk nou jwenn yon konpwomi politik pou nou anpeche peyi a tonbe nan lòbèy. Fòk tout sektè yo patisipe. Fòk aktè politik yo patisipe. Fòk sosyete sivil la patisipe. Fòk kominote entènasyonal la pran responsabilite l. Jodi a, nou kapab di kominote entènasyonal la ba nou yon gwo kout men. Lefètke yo aksepte pou yo voye ba nou yon veritab fòs de represyon dè gang. Depi plis pase 3 zan n ap di sa, se pozisyon nou. Tout moun konnen nou pa chanje pozisyon. Lè nou kwè nan yon bagay, nou kwè ladan l. Pi gwo pwoblèm Ayiti genyen, se pwoblèm gang, se pwoblèm sekirite nou pa genyen. Nou menm nou di l, san yon fòs entènasyonal, nou p ap kapab rezoud pwoblèm nan pou kont nou. E si fòs la rive nan jou k ap vini yo, yo pral akonpaye lapolis, yo pral akonpaye lame, lè sa a, lè sa a, n ap gen moso sekirite nan peyi a e kondisyon ap reyini pou eleksyon fèt pou nou mete fen avèk tranzisyon an. Paske tranzisyon an dire twòp. Nou prè nou menm pou nou pote tout kontribisyon nou pou nou mete fen a tranzisyon sa a. E nou di l, nan sitiyasyon peyi a ye la a, tout moun dwe patisipe. Nou dwe fè dyalòg nan mitan aktè politik yo, dyalòg avèk sosyete sivil la, dyalòg avèk kominote entènasyonal la. Men atansyon! Nou toujou di l, gang yo pa ladan l. Pa gen plas pou gang kriminèl teworis yo nan dyalòg la. Pas de dialogue avec les gangs. Les gangs, les criminels, les terroristes, il faut les écraser. Fò nou mete yo sou kote. Fò yo netralize yo. Pa gen anyen w kapab fè avèk yo, se notre position. Pas de dialogue avec les gangs. Men dyalòg nan mitan sosyete sivil la, dyalòg nan mitan klas politik la, dyalòg avèk kominote entènasyonal la. Nan dyalòg, n ap jwenn wout pou nou soti, men pa gen dyalòg avèk gang, pa gen amnisti pou gang. Ane a te difisil. Mwen espere ane 2026 la pote lespwa. E pou l pote lespwa, fò nou travay pou sa. Fòk tout Ayisyen travay pou sa. E fò nou travay avèk zanmi nou yo pou nou pote lespwa pou pèp ayisyen an. M ap toujou kanpe bò kote pèp la. M ap toujou rete nan mitan pèp la. Menm si loray gwonde, m ap toujou rete nan mitan pèp la. Mwen se pitit pèp la, mwen soti nan zantray pèp la. E m kwè, yon jou tankou jodi a, sitiyasyon ap chanje nan peyi Dayiti. Mwen poko janm okipe okenn fonksyon nan Leta. Malgre tout batay mwen batay e m ap kontinye batay. Men mwen kwè Ayiti p ap rete konsa. Se ma conviction. E m trè sensè nan sa m di a, m trè fran nan sa m di a. Mèsi anpil, pèp ayisyen. Mèsi anpil, frè m, sè m, peyi a.